Alò, non mwen se Pacius Geston. Sa a se yon lòt epizòd nan seri nou an pou pwomouvwa bòn sante e devlopman pou fanmi nou ann Ayiti. Majorite moun ann Ayiti fè elvaj poul e lòt volay pou ede fanmi yo jwenn vyann ak ze. Fanmi yo kapab fè plis benefis si yo pwodui plis poul pou mache. Ou konnen gen yon gwo demann poul nan mache, spesyalman nan sezon fèt. Moun ki gen eksperyans konnen fè elvaj ak yon gran kantite poul mande bòn jesyon pou ka fè plis benefis. Nan epizòd sa a, nou vle aprann ou kèk bon prensip pou reyisi si fanmi ou vle eseye fè elvaj poul pou vann nan mache. M espere w ap kontan gade videyo sa a. Byenveni! Junior, vin pale nou non, vin non. Kòman nou ye? Nou byen, wi. Kote nou pral la? Nou prale, m pral ba poul yo manje. Nou pral bay poul yo manje? Wi. Monchè, m kontan jan nou okipe poul yo, wi. Wi. Bravo pou nou, wi, timoun yo. Poul mwen an ponn on ze jodi a, sa fè 4 ze poul mwen an genyen. Ni mwen tou, wi. Poul mwen an ponn on ze tou, wi, sa fè 2 ze m genyen. Waw! Trè byen, timoun yo. Kenbe la, timoun yo. Byen. Bon bagay. Sa k gen bò isit la la? Poul yo ponn jodi a. Oh, sa se mèveye! Ha, ou wè timoun yo, sa yo jan. Yo fè m reflechi anpil wi. Ok, mèsi timoun yo, nou mèt ale. Monchè, m bezwen w wi, fò nou pale wi, avanse non. Mwen vle pale ak ou apwopo de pwojè poul la. Sa fè lontan m ap pale avèk ou de pwojè sa a, men ou pa janm ban m on mo, ou pa janm di m èske w ap fè li, èske w p ap fè li. Jodi a m ta renmen w ban m on mo. Ok, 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 ok. M konprann ou. Mwen ankouraje. M pral eseye avèk ou. Men, nou p ap twò prese non, pou m pa pèdi tan m, pou m pa pèdi lajan m. E si n ap fè l, m vle nou fè l byen. Ok. Mwen dakò. Mwen vle fè l byen tou. Men, kòman n ap fè sa? Ok. M panse yon bagay, wi. Demen si Dye vle, ann al kay Pyè. M panse ke Pyè ka ba nou repons pou kesyon sa a. Trè byen. M dakò. Kòman nou ye? Nou la n ap gade? Ebyen nou pase wè nou. Ebyen ok, m byen kontan. Ebyen n ap fè yon ti chita. Pyè, m gen yon lide nan tèt mwen. M ap panse pou n ta fè yon elvaj poul, pou nou ka jwenn ze pou nou vann, pou nou ka al vann nan mache, pou nou ka fè ti kòb. Men m pa fin si. Men, Pyè, kisa w panse de sa menm? Wi, toujou gen pwoblèm pou jwenn ze ak vyann nan mache, sitou pandan vakans. Natirèlman, nou vle saj. Pou nou pa fè erè, nou panse ke ou ka konseye nou. Natirèlman, m kontan pou m ede nou otan ke m kapab. Kòm ou konnen m pa fè elvay poul pou pwòp aktivite pa m, men m gen yon zanmi ki fè pwogrè ladan l, kite m mennen nou al vizite l. Trè byen. Men, kite m di nou kèk bagay m konnen k ka ede nou nan elvay poul pou ze. Byen, nou konprann. An premye lye, men sa m te aprann. Anpil moun eseye pwojè sa a, men yo tonbe paske yo kòmanse l gwo. Yo pa planifye byen e avan lontan pwojè a tonbe. Yo pa byen prepare. Petèt yo gen twòp poul e yo pa jwenn ase manje e dlo pou poul yo grandi. Ou petèt yo pa jwenn ase espas pou yo. Petèt tou, yo pa ka pwoteje yo byen kont lòt zannimo, kont vòlè. O wi! M depanse anpil avèk tout bagay sa yo. Trè byen zanmi m, ou dwe byen planifye. Men konsèy mwen, kòmanse avèk yon ti pwojè ki rezonab. Tout ti biznis mande kòb pou kòmanse l. Li pran tan w e l pran kouraj ou. Li pran tan w. Sa vle di ou pa ka fè lòt bagay pandan w ap travay nan poulaye a. E l pran espas nòmal pou lè w ap fè l. Ou dwe kòmanse nan yon nivo ke ou kapab. E w ap wè ou fè pwogrè. Ou ka grandi biznis ou nan yon fason rezonab. Si w reyisi nan nivo sa a, ou ka ogmante biznis ou de plizanpli. M renmen sa, sa fè sans. Bon, dezyèm konsèy mwen an mache avèk premye a. Ou dwe fè bidjè e planifye pou bay ase manje e dlo pou poulaye a. Anpil moun tonbe lòske yo pa planifye avan yo kòmanse yon pwojè. Pa egzanp, pou yon poul bay anpil vyann, w ap bezwen anviwon 2 kilogram manje pa semèn pandan 6 premye semèn yo. Pou poul k ap pwodui ze, w ap bezwen anviwon 800 gram pa semèn. Men, si w lage yo lib, w ap ba yo mwens manje. On poul bezwen on kantite dlo pwòp pa jou. Konsa tou, ou dwe planifye dabò kòman w pral nouri poulaye a. Konsa tou, w ap bezwen bon kalite manje pou nouri yo, pou yo ka ba w bon vyann ak ze. Menm jan ou respekte 3 tip daliman pou nouri fanmiy ou, konsa tou ou dwe respekte 3 tip daliman pou nouri poul yo. Pou poul yo an sante, yo bezwen bon manje pou ba yo enèji e pwoteyin pou kenbe kò yo djanm. Nouriti ki gen vitamin ak mineral ki pwoteje yo kont maladi. Sa bon! Se sa nou bezwen tande. Mwen kontan ou pran sa an konsiderasyon. Sa se yon bon enfòmasyon ki ka pèmèt ou reyisi. Wi, trè byen. Ki lòt konsèy ou genyen? Twazyèm konsèy mwen an konsènan ijèn e yon anviwònman sen, si w vle poul yo grandi an bòn sante. Sa vle di, yo dwe jwenn yon espas nòmal pou yo ka viv alèz. Ou konnen fò poul yo pwoteje kont zannimo, kont vòlè. Wi, se vre. Men, malerezman, e pa sèlman moun ki renmen manje poul non. Wi, poul ou yo bezwen yon bon kloti pou yo an sekirite e an bòn sante. Sonje ou dwe netwaye poulaye a detanzantan pou ka kontwole ensèk ak epidemi. O wi, mwen konnen sa se vre. Apwopo de sante, nou dwe vaksinen tout poul yo e chache genyen bon medikaman pou tout poulaye a. Egzakteman! Sa se katriyèm konsèy mwen yo. Pou reyisi, ou dwe gen yon bon plan vaksinasyon ak medikaman kòm prevansyon kontre maladi. Osi, ou dwe fè atansyon ak tout poul ki malad yo e mete yo lwen poulaye a pou yo pa enfekte lòt yo. Touye tout poul ki malad yo e ou dwe antere yo. Waw! Gen anpil bagay pou nou aprann. Wi, men kèk bagay ki pou ankouraje w. Bon, nou bezwen kèk ankourajman. Wi, mwen konprann. Ankouraje. Vyann ak ze poul enpòtan nan ekonomi an. Se vre, pa sèlman ann Ayiti, men nan tout mond lan. Li tèlman enpòtan, se poutèt sa syantis yo fè plis etid sou elvay poul ke tout lòt zwazo yo. Gen anpil bòn enfòmasyon ki disponib. Gen enfòmasyon sou pi bon kalite poul pou vyann e pou ze. Gen bon enfòmasyon sou elvay poul ki nan kalòj, konsa tou gen bon enfòmasyon pou elvay poul ki lib. Gen bon enfòmasyon sou kalite manje w ap bay poul yo e pou pwoteje yo kont epidemi. Trè byen. Men kòman nou ka jwenn enfòmasyon sa yo? Sa s on bon bagay. Leta mete ajan pou sa. Konsa tou, gen espè nan òganizasyon prive, kòm legliz e ONG. Genyen tou bwochi ki disponib an kreyòl e an fransè, an anglè e an espanyòl sou pwodiksyon poul ann Ayiti. Gen liv disponib sou entènèt. Yo disponib nan kèk ajans k ap pwomouvwa elvay poul ann Ayiti. Li toujou bon pou vizite moun ki fè pwogrè pou ka aprann. Nou vle fè sa. Silvouplè, èske w ka mennen nou al wè zanmi w nan? Wi, sètènman. Kite m rezime konsèy mwen te ba nou yo. Premyèman, kòmanse piti a sa ou ka kontwole. Ofiramezi, ou ka ogmante l. Dezyèmman, planifye kòman ou pral pran swen poul yo, ak kantite manje e kantite dlo y ap bezwen. Twazyèmman, mete poul yo nan yon pozisyon ki nòmal e ki gen sekirite. Katriyèmman, planifye pou kenbe poul yo an sante ak vaksinasyon e medikaman. Sa se yon bòn enfòmasyon. Mwen dakò. Oke, ann al vizite zanmi an. Kòman w ye? Kòman w ye zanmi m? Pa pli mal. Wi. Monchè, m pase yon vizit la nan moman sa la. Wi, dakò. Kòman fanmi lan ye? Yo pa pli mal. M gen 2 zanmi ki ansanm avè m. Ok. Yo rele Manou. Wi. E yo rele Jan. Ok. Oh, se pa w gade lapen anplis de poul yo tou? Wi, mwen gade lapen wi, m reyisi nan poul yo. Vin gade pou wè. Nou reyisi nan poul yo, kounye a m ap gade m wè si nou ka reyisi nan lapen yo. Oh, se sa l ye wi, ou pa kite anyen menm atè. Bon, ou konnen tout bèt bon pou ekonomi. John, m kontan wè kòman w fè elvaj lapen. Malgre m pa t vin la pou sa, men m kontan wè sa. Men sa k fè m vin la menm, se paske m bezwen konnen kòman yo fè elvaj poul. Sa fè m plezi wi, pou m aprann ou kòman yo fè elvaj poul. Èske w fè benefis? Wi, mwen fè benefis. Men, mwen kòmanse piti, kounye a l ogmante. Èske w pa konn gen pwoblèm? Natirèlman, akoz mwen kòmanse piti, sa pa ban m twòp pwoblèm. M aprann kòman yo jere poulaye a. Silvouplè, èske w ka montre yo kòman yo jere yon poulaye? Byensi, ann al wè. Sa se poulaye m nan. Mwen fè l a materyèl ki pa koute m twò chè. Ou konnen yon poulaye pa ta dwe koute w anpil kòb. Men gen 3 bagay enpòtan ou dwe konnen. Premyèman, ou konnen yon poulaye dwe pwòp e sèch pou poul yo pa malad. Dezyèmman, ou bezwen yon bon espas pou kantite poul ke w ap genyen. Twazyèmman, ou bezwen mete yo an sekirite pou lòt zannimo pa vin atake yo. Èske w ka eksplike m kòman w pran swen poul yo? Biznis mwen an piti toujou, men l ap grandi lantman avèk nouvèl objektif. Pou poul m ap vann pou vyann yo, m achte ti poul yo chak mwa, m pran swen yo, aprè 3 mwa, m vann yo. Chak mwa, m vann on kantite nan mache. Kounye a, kite m di w kòman li enpòtan pou planifye fason pou pran swen poulaye a. Reyèlman, mwen vle ede yo avèk pwojè sa a. Ou konnen, li trè klè. Ou dwe nouri poul yo avèk bon nouriti pou yo ka grandi e rete an bòn sante. Vin isi, m pral moutre w kòman m prepare manje poul yo. Se jan m ta renmen fè yon bon ekonomi. Poul, se menm jan avèk moun, yo bezwen nouriti pou enèji, yo bezwen nouriti pou pwoteyin pou kenbe kò a djanm. E yo bezwen vitamin ak mineral pou kò a ka rete an sante. Poul bezwen yon ti wòch ak ti sab pou l dijere manje a. Gen moun ki gade poul nan kalòj toutan. Men si w fè sa, ou dwe ba yo tout bagay. Kounye a, m kite poul mwen yo deyò a pou yo ka grate, pou yo jwenn sa yo bezwen. Men m ba yo ti manje tou. Kisa ou itilize pou w nouri poul yo? Natirèlman, ou itilize sa w kapab jwenn. Mayi, sondeble, pistach, pwa, ou melanje yo ansanm, yo vin ba ou yon konpoze. Sa se mèvèye! Mwen ta renmen aprann tout bagay. Men, m gen yon kesyon apwopo de dlo. M wè moun y ap itilize yon seri de bèl veso pou yo bay poul yo dlo. Èske sa se enpòtan? Wi, ou dwe itilize veso pou poul yo pa kanpe ladan l pou l pa chavire. Men ou ka fè l avèk bwa oubyen banbou. E ou ka achte l, si l pa chè, osinon ou ka fè pwòp afè w. Manou te mande kote pondez mwen yo. Men yo, sa rele chari poul, m mete l nan jaden an. Ou gen de benefis. Poul yo, y ap grate, y ap manje tout jounen an. Yo twalèt, twalèt sa sèvi angrè pou tè a. Demen, m ranmase ze yo, m deplase chari a nan yon lòt plas pou poul yo fè menm travay la. Waw, m renmen sa! Mwen menm tou. Se poutèt sa mwen vle ogmante biznis mwen. Tout sa se mèvèye. Silvouplè, pa bliye pale yo de vaksinasyon an. A wi, sa se yon bagay trè enpòtan pou pwoteje poulaye a kont epidemi. A, se yon bagay ou pa gen dwa neglije non, paske mwen pale avèk yon ajan pou l pase la a chak mwa. Mèsi anpil pou bèl enfòmasyon ou ba nou an konsènan poulaye a. Pa dekwa. Bondye beni nou pou nou ka pataje esperyans nou ansanm. Merci beaucoup. Nou aprann anpil. Sa a pral ede nou wè kòman nou ka kòmanse ou non. An, ou gen dout toujou? Nou dwe pran sa oserye. Sa se kòrèk, li pa fasil. Men w ap gen yon bon rezilta. Si w deside eseye, m si zanmi m, w ap kontan pou m ba w plis konsèy. Sètènman, si w fè li, n ap travay ansanm, petèt ou ka aprann mwen kèk bagay. Wi, mwen sèten. Pa bliye pale avèk ajan gouvènman yo e ekspè ONG yo k ap pwomouvwa elvaj poul. Y ap ede w avèk bòn enfòmasyon e èd pratik an menm tan. Gen anpil bon liv. Ok. Ou ede nou anpil. Mèsi pou bòn enfòmasyon sa yo. Mèsi anpil. Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Oh, gade yo, gade yo. Kòman Pyè ye? Kòman vwayaj la te ye? Bon, Pyè trè byen. E nou te trè byen vwayaje, gras a Dye. Kisa nou te aprann? Oh, anpil bagay. Gade poul gen anpil travay. Gen anpil rekonpans ladan, men si ou fè l byen. Oh, gade granpa tout timoun yo. Se sa, li gen anpil travay. Men nou ka reyisi, m gentan gen 2 ze. Bon, koulye a mesye, ki desizyon nou? Bon, m pa konnen. Men, nou dakò pou nou se eseye l ansanm. Men, n ap kòmanse l piti. Ofiramezi n ap ogmante li kòm Bondye ap beni efò nou. A, sa sonnen byen! Èske w ap dakò pou mete poul pa w la avèk poul pa nou yo? O, non, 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 nou p ap dakò. N ap gade yo separeman. O, trè byen, sa pral enpeche maladi gaye. Zanmi m, mèsi anpil. Fason ke w ede fanmi m konn Bondye. Se etonan! Premye fanmi m anbrase Jezikri, kounye a yo kite tenèb dèyè. Avèk plèzi, Bondye a bon. Waw, sa se mèvèy! An nou avanse! Ey, nou gen anpil travay pou nou fè. Oh, m fatige. Nou aprann anpil bagay jodi a. Èske w ka tann nou fin soupe? M grangou anpil. Ey, m gen ze frèch la pou m vann. E yo te aprann kòman yo dirije yon poulaye pou pwodui plis vyann pou vann. Sonje evite erè ki ka koze poulaye a detwi. Nou rekòmande w bagay sa yo. Premyèman, kòmanse piti e ogmante l pandan w ap aprann kòman yo dirije yon poulaye. Dezyèmman, planifye avèk swen avan w kòmanse e reflechi fason ou pral pran swen poul yo. Twazyèmman, konstwi yon anviwònman ijyenik ak sekirite pou poul yo, yon bon plas e dlo pwòp e pwoteksyon kont lòt zannimo. Katriyèmman, fè atansyon avèk epidemi e vaksinen poul yo byen. Nou reyalize ke tout moun pa nan pozisyon pou eseye yon gwo poulaye. Men avèk yon bòn planifikasyon, fèmye yo ka reyisi yon gwo kantite pou pote nan mache. Nan ka sa a, sonje chèche enfòmasyon e èd ki disponib nan men ajan gouvènman an, legliz e ONG k ap pwomouvwa elvaj poul. Anpil nan yo ap kontan ede w si w kontakte yo. Mwen espere ke videyo sa a te ede w ak tout fanmi w. Ke Bondye beni w ak tout fanmi w. Babay! N a wè yon pwochèn okazyon.